Merci infiniment de votre fidélité, auditeurs et téléspectateurs de Radio Téléstorm. N ap raple w w ap suiv Blocus, votre émission de prédilection. Li difize, l'on se le rappelle, en direct et simultanément du lundi au vendredi de 5h à 7h PM sur la chaîne 2, le réseau de l'information, de la formation et de l'éducation, 106.5 Storm FM, la fréquence du savoir, de la tolérance, de l'élégance et de l'éloquence, bien sûr. Nous sommes également live sur YouTube. Envite n jodi an nan Temple du Savoir lan, si w apèn branche, c'est le spiritualiste et naturiste André Harry, et avec lui, bien entendu, et on est en train de vous, en fait, n ap fè w et de comprendre et de découvrir votre personnalité selon votre heure de naissance. Alò, e Harry, n ap pral kontinye a deba, men toutalè, oditè, telespektatè nou yo ap gen posibilite, en, pou kapab patisipe nan blokis, piske si n egziste, se gras a nou menm. Donk, gon entèrelasyon ant oditè e telespektatè e nou menm. Donk, nimewo telefòn yo, note l pou nou, silvouplè, se 37 30 60 79, 37 30 60 79, 28 17 14 14, 28 17 14 14, 28 11 96 69. Alò, fò n presize, 3 nimewo sa yo, se sèlman pou zanmi ki ann Ayiti yo. Sepandan, si se aletranje w ap swiv nou, se 954 214 38 14 pou konpoze. Alò, e avan poz lan, André Harry, nou te gen yon kesyon pandant, e m pa konn si w raple w de sa n t ap pale avan poz lan, se dat de nesans, heure de naissance, ou t ap pale de mutation de nom. Ann retounen sou aspè sa pou n ka pi byen ede moun yo konprann ki sa k mutation de nom an, èske si moun nan fèt yon non fò l chanje l kareman, kilè l pral konn non l bon, kilè l pral konn non an pa bon, m pa konnen tou sa, ban n plis detay. Bon, e lè yo fè mitasyon, mitasyon se lè mwen fin konsilte non moun nan, wi. Lè m fin konsilte non moun nan, si non an ban m yon chif negatif, si moun nan konn santi ke li ta bezwen pou li mande m èske m ka aranje sa pou li, mwen di bon, pa gen pwoblèm, depi ou mande, m ap aranje. Men lè m ap fè mitasyon, lè m rive nan pati ekspoze a, se li ki pli mal pou moun nan paske se li ki gen tout efè negatif nan vi moun nan. Kèlkeswa sa moun nan fè, depi li pa fè mitasyon an, sa ki ekspoze pou li an, l ap rive l kanmenm. Sa vle di, si l ekspoze pou l pa marye, li p ap marye. Si l ekspoze pou moun vin atake l, sa ap rive l kanmenm. Menm si l rich, l ap vin pòv. Sa se nan mitasyon. Si l ekspoze pou yo fè l malonèt, kèlkeswa kote l rive a, si l ekspoze pou l gen pwoblèm avèk pwòp fanmi l oubyen inimitye nonbrez avèk dot pèsòn, sa ap rive l kanmenm. Se sèl pa la mitasyon pou l chanje. Sa depan de non yo te ba li. Se paske se pa mwen ki chwazi non an pou ou, se pa mwen ki te ba w non, se paran w ki te chwazi non an, e menm paran ki te chwazi non an, li pa t kontwole pou l te ka konnen ki kote non sa ap sòti e kisa l ap pòte pou ou kòm fwi. Anni yo ba w nenpòt non, epi yo pa konn ki enèji ki nan non an, epi kounye a vini, enèji sa vin ap bat ou ankò. Dakò, e n a pral wè kounye a CD yo, m wè w vin avèk plizyè CD. Kisa k gen nan CD sa yo egzakteman? Bon, CD sa yo, se pa CD mizik lèzòm fè. Ce sont des musiques célestes ki sòti nan syèl la dirèkteman. Petèt gen moun ka di, kòman n fè gen yo? Piske nou pa, kòman n fè jwenn yo? Piske se sou latè n ye pou se mizik sa yo nan syèl yo sòti. Eben, se paske gen moun ki ale dans le monde, ki ale nan mond envizib, ki inisye avèk zanj yo, ki ba yo mizik sa yo pou ede moun sa yo. Gen plizyè sòt de mizik. Gen mizik pou netwaye le cerveau. Sa vle di si w gen pwoblèm sèvo, se son, yo rele mizik sa yo, ce sont des musiques énergétiques. Ou konnen lòm genyen 7 sant enèjetik ke yo rele chakra. Sa vle di lè w gen yon pwoblèm nan kò w, se atravè chakra sa yo ke pwoblèm nan pa enfiltre, ki vin santi ke ou vin resanti pwoblèm nan nan ou. Men, mizik sa yo, ce sont des musiques ki touche egzakteman sant enèjetik yo, ki pa ka pote solisyon avèk pwoblèm yo. Pa egzanp, si w malad nan kè, si w malad nan fwa, si w malad nan sèvo, si w gen mizik tou, si w bezwen gen kontak avèk anj gadyen w, ou bezwen atire Dye lakay ou, ou bezwen pwoteje lakay ou, ou bezwen pwòpte lakay ou, pou retire des énergies lakay ou, ce sont des musiques yo rele des ondes sonores ki veni des anges célestes. Se pa nenpòt mizik, se pa mizik ke lòm fè. Se nan syèl yo sòti, ce sont des musiques ki pou ede w, mizik terapi, mizik ki pou mete w an amoni avèk la divinite. Gen tou m wè ki chase demon, e pa vre? Gen de mizik tou. Wi, gen mizik, gen mizik pou tout bagay, pou chase demon, gen mizik pou si w an tristès, pou mete lajwa lakay ou, etsetera, era. Se sa w mande m, m ap prepare pou ou. Si w mande m yon mizik, pa egzanp, si w malad nan sèvo, ou mande mizik pou m netwaye sèvo, m ap prepare CD a pou ou. Men si yon moun ki gen maladi, nenpòt maladi. Nenpòt maladi. Si w gen mizik pou kè, y ap prepare yon CD pou ou. Si se Bondye w bezwen atire lakay ou, men fò w pa fè bri non, fò w pa renmen joure non. Depi w renmen joure, pa fè m prepare CD pou ou. Paske fò w respekte divinite. Fò kay ou toujou gen tann, fò kay ou toujou tann, li toujou kal, ou toujou gen priyè w ap fè, epi ou pa di nenpòt pawòl a bouch ou, epi w ap pase CD a, epi sa k ap pèmèt ke lèzanj de Dye ap vin vizite w, e menm Dye kapab prezante lakay ou. Men fò ou pwòpte kay ou anpil. Mizik sa yo le pli souvan se minwi ou tande yo oubyen m pa konnen? Kèlkeswa lajounen kòm lanwi. Lajounen kòm lanwi, sa vle di ke ou kite mizik, ou gen dwa mete yon kas nan zòrèy ou, epi lè w fin travay, epi vè zòn sizè, setè ou antre nan chanm ou, ou mete kas ou, ou konsantre w, ou di ou pral antre an kontak avèk Dye, si se Dye ou bezwen penetre lakay ou, si se anj gadyen w, epi ou mete mizik la, ou kage kò w, ou kouche, ou kite mizik la enprenye tout selil ou, tout manm ou, epi w ap koute mizik la, epi mizik la ap fè travay la pou ou, epi mizik la ap fè. Men, si se pa CD w ap pase, si ou gen opalè, ou mete yon pòtvwa lakay ou, mizik la ap pase, epi tout moun k ap pase, y ap tande mizik la ap pase, epi movèzespri yo tande mizik la, yo pè mizik sa yo, yo p ap penetre lakay ou. E si te gen anndan tou, y ap ekate yo, y ap sòti. Èske gen yon rapò ant mizik chinwaz ou bay, m konn ap gade nan bagay karate yo, se menm bagay mizik sa yo? Non, mizik chinwaz yo, yo konnen yo fè yo an. Sa fè konsantrasyon, m pa konnen. Wi, se, ok, wè. Se menm tip de mizik sa yo? Se prèske menm mizik la. Yoga. Mwàn yo, mwàn yo konn ap fè sa. Ok, se prèske se menm mizik la ki pèmèt ki detache espri ki nan ou menm, ki pèmèt ke espri an ou kapab vin mete espri a levèy. Sa vle di, se konsi yon moun ki t ap dòmi, epi pandan l ap dòmi an, epi ou ouvè yon radyo fò, epi bou, moun nan reveye. Ebyen, se menm jan tou w ap pase mizik lan, espri an eveye, epi kounye la, ou kòmanse antre an trans. Aprè sa, kounye la, gen de pèsè li bay w ap wè, w ap kòmanse wè, epi w ap vin kòmanse konprann atravè mizik ke w ap tande a. E si w malad tou, mizik ap geri w tou. Toutafè, ann pran dènye eleman an, paske mezanmi yo kòmanse ap fè, anfèt, kòmanse ap fè santi yo, yo kòmanse vle patisipe nan emisyon, men ann gade kòd sekrè a, paske nou fè plizyè emisyon sou kòd sekrè a, men jiskaprezan, gen moun ki toujou enpe septik sou kòd sekrè a. Yo konn di, bon, èske nou rive konn kòd sekrè moun nan vre? Anfèt, En toute chose, il y a un code. En toute chose, il y a un code. Kèlkelanswa bagay la, li genyen yon kòd ladan. Menm nan, menm nan lè, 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 nan la, menm nan pati elemanto, sa vle di, m retire sou lòm, menm nan pati planèt yo, tè a, e, o, fe, tè, stè, tou sa ki egziste genyen yon kòd. Men fò w ka dekòde l pou w kapab. Pa egzanp, yon non yon moun, li pa yon senp non, non. Ou annik bay moun nan, ou di, ou rele Joseph Paul. Non Joseph Paul la, li genyen dè enfòmasyon anndan non. Se pou chèche konnen enfòmasyon ki nan non. Paske lè w vin konn enfòmasyon ki nan non, w ap gen, w ap plis genyen yon ide sou lavi w. Kòman ou kapab oryante w. Men si w bay non, si non gen dè enfliyans negatif, paske chak non gen yon chif. Gen chif, se chif lan ki bay siyifikasyon non. Gen chif ki bon, gen chif ki pa bon. Gen, wi, se tou nòmal, gen de kategori. Gen chif pozitif e gen chif negatif. E kèlkelanswa sa w fè, e nan negatif w ap rete. Ou mete men, fè sa w te vle. Depi ou pa fè mitasyon, ou pa chanje l. W ap rete nan negativite, kèlkelanswa bagay ki rive w, ki, ou mèt te rive pre w, l ap tounen bak. Si w pa t pou medsin, ou mèt te rantre nan medsin, ou p ap janm ka geri moun, jamè! Menm si w te met blouz sou ou, ou ka bay yon moun yon remèd ki tou prepare. Remèd la te bon pou fyèv, se remèd la ki geri moun nan, men se pa ou. Paske ou pa gen lenèji de gerizon. Fò ou gen. Ki gerizon menm? Depi w touche moun nan, moun nan refè. Prezans ou devan moun nan, moun nan santi l alèz. Kèt, m renmen wè doktè sa. Depi doktè sa vini, m santi m pran fòs, m konsantre. Doktè a touche w, li touche men remèd ou pral touche a, ou pral bwè a. Remèd la pran enèji an tou, epi w bwè l, epi moun nan. Men si ou pa gen enèji pou medsin, pa egzanp, chif ou ta 6, Ou pa pou medsin. Chif ou ta 18, ou pa pou medsin, ou al antre nan medsin. Se kakofoni, wi. Ou kab, pa egzanp, si w antre nan domèn chirijikal, moun nan malad, ou ka di, bon, nou pral koupe pye sa a, paske pye a pa bon. Nou pral koupe ponyèt la. Men enèji, ou menm, avèk konsyans ou, kòm ou al aprann medsin nan, ou depanse, w ap santi ke w ap mal pou di moun yo ke w pa santi ke ou lan men w. Dakò, e nou pral gade lòt aspè, e nan, paske nou pral kòmanse resevwa apèl yo. Pa egzanp, si m mande w gen diferans ant anj espirityèl e anj gadyen, ou ka diferansye yo pou nou? Wi, m ka diferansye yo. Se toujou, se prèske yo menm jan. Men yo chak gen yon wòl byen diferan. Se menm, se menm m ta ka di w, yon mizisyen klasik e yon mizisyen ki pa klasik. Tou lè de yo rele yo mizisyen. Men mizisyen klasik lan, li jwe ak patisyon. Mizisyen ki pa klasik lan, li jwe nenpòt bagay woutinman. Eben, gen anj espirityèl la li menm, anj espirityèl la li jere entèlèk ou e le monde des pensées. Anj espirityèl la, li jere espirityèl la, entèlèk ou avèk le monde des pensées. Tout panse ke w ap fè yo. Espirityèlman, li ba w des idées religieuses tou. Li fè w gen de bonnes idées. Lè w ap pale de Dieu, epi gen de se ide k ap vin nan tèt ou. Epi moun k ap koute w la, li di, kèt, tu as de bonnes idées. Mais les idées ne viennent pas de la personne, les idées viennent de la source de son génie. Sa se pou anj espirityèl la. E lòt anj ankò? Anj gardien. Anj gardien an li menm, dans le mot gardien, on voit garder. Mwen ba w, je te donne cet enfant là pour que tu gardes sou li. W ap gade sou timoun sa. Jiska lamò. Pa egzanp, yon moun ap pati, li di, monchè, m pral pati wi, m kite timoun sa nan men w pou gade sou li. Men gade, sa vle di pwoteje, ede timoun nan nan tout bagay, kèlkeswa kote timoun nan ye, ou la tou, w ap ede timoun nan. C'est la différence entre ange gardien avèk anj espirityèl. Anj gardien se pou l gade timoun nan, pou l pwoteje. Si timoun nan pral tonbe nan twou, li bap li kenbe l. Si timoun nan pral fè la, li kenbe l. Li ede timoun nan nan lespri l, nan potansyalite l, nan fòs li. Èske w konprann? Ebyen, espirityèl la, li ede moun nan evolye dans la voie spirituelle. Dakò. E nan menm sans sa a, e ou ka fè diferans entre le pilotage et le guidage? Oh, le pilotage et le guidage, mes enfants, gen anpil moun ki pa suiv la voie divine vrèman. Paske ils ont été pilotés, ils ne sont pas guidés. Le comment? Nou konn wè nan lari, gen anpil moun avèk liv nan men yo. Yo rele yo Temwen de Jewova oubyen lòt bagay. Yo rantre kay plizyè moun. Yo konn rantre lakay ou kareman. Epi yo salye w, yo di yo vin fè yon ti priye avè w. Men pafwa, kote yo rantre a, moun nan pa t dispoze. Se pa pou di moun nan rejte Bondye non, li pa t dispoze prezans moun nan. Epi moun nan di ok, e li fè l chita, li di bon, m te vin fè yon ti kou bibi, yon ti kou biblik avè w, epi m ka fè yon ti pale de Dye avè w. Epi moun nan di ok, pa gen pwoblèm, fè yon ti jan. Men, ofon, moun nan pa santi li prè. Epi, lè li fin tande moun nan k ap fè ekspoze a, li fin tande ke moun nan ap fè ekspoze a, epi moun nan envite l. Moun nan di, bon, m ba w ti liv sa, m envite w nan tanp mwen. Ok, li ba liv la. Kounye la, se li k pale avè moun nan. Li di, men ki jan Bondye ye, men ki jan Labib ye, men tout sa l ap di a moun nan se de Bib la, de Bib ki nan men l lan. De sa yo fè avè l. Epi kounye la, li transmèt li bay moun nan. Epi moun nan di, ok, pa gen pwoblèm, m prale tou. Men se moun nan pa t ko prè, vrèman. Se konsantman moun nan ki fè moun nan. Men kounye a la, lè moun nan rive yon sèten tan, moun nan legliz lan, li santi ke li pa kèt. Men kòm li te gentan di wi, li ale. Sa e pilote ou pilote. Men si se te jeni l ki te enkilke dè zide nan tèt li, li te gide l, tande yon vwa ki te di, e il fo ke w al legliz wi. Fò w al konvèti. Il fo, epi li t ap tande, li t ap tande vwa, epi li t ap resanti, li gen angouman pou l fè sa. L anvi fè sa, paske li tande yon vwa ki vyen, li gen yon vwa k ap akonpaye. Men lè se lòm ki di w, monchè, fò w aksepte Jezi, fò w sesi, ou pa t dispoze, o kou de wout, w ap chite. O kou de wout, w ap chite, ou p ap ka vin. Paske, eskize, wi, sa te rive pitit mwen. Pitit mwen, Temwen Jewova yo vin etidye lakay li. Epi kounye la, yo envite l pou l al nan Temwen Jewova. Epi li fouge, l ale. Li trè ponktyèl. Trè ponktyèl. Epi yon jou, li vin fè diskisyon avè m. ke li konn, li konn Bondye pa l pi bon pase Bondye pa m. M di, oh, c'est-à-dire que il y a, maintenant il y a deux dieux. Si tu sais que il y a un bon Dieu et il y a un mauvais Dieu aussi. Paske si ou di Dye pa w la pi bon, se ke gon lòt Dye ki pa bon. Sa vle di se mwen, sa vle di se Dye pa m ou vle di ki pa bon, ou menm Dye pa w. Au fil des temps, au fil des temps, li te an jan separe de sèk la. Dye yo te fè l ap chèche a, li pa ka jwenn li. Li pa ka jwenn li, epi li fè bak, li wè reyalite sa m t ap di l lan. Dakò. Nou pral kòmanse resevwa apèl oditè, telespektatè nou yo, Saül. Alò, nimewo telefòn yo, n ap raple l, se 28 17 14 14, 28 11 96 69 37 30 60 79, 37 30 60 79. Pou zanmi k aletranje yo, se 954 214 38 14. Envite n nan blokis jodi an, se le spiritualiste et naturiste André Harry avec lui et n ap ede w découvrir votre personnalité selon votre heure de naissance. Toujou fè n plezi bese volim radyo ak televizyon ki ouvri lakay ou an pou nou silvouplè, e sesi pou n ka tande mesaj ou an, paske lè volim nan twò wo, li fè ke mesaj ou an pa pase. E n ap pral kòmanse resevwa apèl yo. N ap raple nimewo telefòn yo yon lòt fwa ankò. Se 37 30 60 79 28 17 14 14. Nou gon premye zanmi, bonswa. Nou pèdi l, Saül. Nou pèdi premye apèl lan. 28 17 14 14, 28 11 96 69 37 30 60 79. Epi 954 214 38 14, le spiritualiste et naturiste André Harry, se li n genyen kòm envite jodi an. Bonsoir. Alo? Wi, bonsoir, n ap tande w. Wi, mwen ta renmen konnen. Pale fò, chè, pale fò, m pa tande w. Alo? Wi, n ap tande w la. M ta renmen konnen si yon moun malad nan zye l, si l ap tande mizik lan, èske l ka geri zye l? Paske moun nan te konn wè trè byen, kounya li vin wè twoub. Dakò, mèsi anpil. Dakò, mèsi anpil, note wi, Harry. Sa fè premyè kesyon, maladie des yeux, èske mizik lan ou gen la yo kapab trete l? N ap kontinye resevwa lòt apèl. Nou gen yon zanmi aletranje, Saül. Bonsoir. Bonsoir PRG, m ap salye w e m ap salye Harry. Bonsoir, Bonsoir, oui, mon frère. Leptune, l'homme de New York. Ya, mwen gen 2 kesyon pou spiritualis la, pa rapò a sijè jodi a. E Harry, tanpri prete atansyon a kesyon m yo, epi m ap tann repons ou. Mèsi anpil. Premye kesyon m nan, PRG se non manman misye ba li, oubyen papa li, oubyen yon manm nan fanmi ba li, Pierre Richard Guillaume. Èske pa egzanp, non sa a ke yo ba misye a, ke manman l ba li, èske ou ka ide, ou ka pa rapò a nan dimansyon espirityèl ke w ye a, èske ou ka ide PRG konnen non li te genyen avan li te vin nan vant manman l, pa egzanp, non espirityèl ke li te genyen avan espri sa a te rantre nan kò ke li ye jounen jodi a? Prete atansyon a kesyon m nan wi. Mwen di m ap reprann ou. Premye kesyon an. Pierre Richard Guillaume se non manman l avèk papa l ke li erite. Oubyen yon manm nan fanmi l ki bay non sa a. Nan dimansyon espirityèl, èske w an mezi pou di PRG ki non ke li te genyen avan nesans li, nan mond anteryè li yo, pa rapò a mond anteryè ke li te genyen avan nesans sa a, sou tè sa a? Dezyèm kesyon. Si desten yon moun deja trase pa rapò a dèt karmik li, èske ou ka ede moun sa a sòti nan eprèv li yo? Èske ou ka ede l rezoud pwoblèm li yo, geri maladi l, eksetera? M ap reponn dezyèm kesyon an. Si desten yon moun deja trase pa rapò a dèt karmik ke l dwe peye sou tè sa a, èske ou ka ede l korije trajektwa li, ede l a sòti nan pwoblèm li yo, geri maladi l, eksetera? Mèsi anpil. Mèsi anpil, trè bèl kesyon, hein, paske gen de mal yon nèg fè sou tè sa a. Si w jwenn Harry, pa di m ke nèg la fiziye moun chak jou epi w al jwenn Harry, Harry pral fè ke li, yo alourdir pèn li, m pa konnen Bondye, sa depann, nou pral gade. Twazyèm apèl, bonsoir. W ap note kesyon sa yo, e, Harry. Bonsoir, ou tèt pale. Wi, bonsoir. Ou tèt pale, zanmi m, n ap tande w. Wi, bon, mwen menm se yon eksplikasyon m ta renmen l di. paske mwen menm mwen gen yon non, men pou mwen menm non sa m gen, chak lè m tout sa m antreprann li pa janm fè anyen pou mwen, m ta renmen pou dekòtike non m pou mwen, m t ap ba li. Allez-y, allez-y. Non an se Pierre Louis Rès. Eple l pou nou, eple l pou nou, silvouplè. L-U-R-E-S-T-E. Two vit. L-U? L-U. R-E-S-T-E. R-E-S? Wi, T-E. Siyati an. Pierre. Ok, ok, m p ap ekri, m konnen. Li ba w 70. Ekout, e Lurès, pa vre? M panse ou t ap bay repons yo toutalè. Note l pou bay repons yo toutalè. Dakò, mèsi anpil pou patisipasyon nan Blokis. N ap kontinye resevwa lòt apèl, paske sa fè m mande w note kesyon yo, e toutalè ou pral reponn. 28 17 14 14 37 30 60 79. W ap swiv Blokis. Bonsoir. Alo, bonswa. Bonsoir, mon frère. Wi, se non an se Benoît Fred Daniel. Wi, m ta renmen pou mesye a ede m jwenn jeni mwen, sa vle di domèn de travay mwen, epi e lè de nesans lan se 4 heures du soir, de l'après-midi. 4 heures de l'après-midi, ok. Raple nou non an, silvouplè. 4 heures de l'après-midi, epi mwa a tou, mwa a se septanm, dat la se 4. Ok, epi non an, le nom, raple nou non an. Non an se Benoît Fred Daniel. Benoît? Benoît Fred Daniel. Fred, se sa? Fred Daniel? Wi, F-R-E-D. Ok, Fred, ok. Benoît Fred Daniel. Ok, mèsi anpil pou patisipasyon nan Blokis. N ap kontinye, n ap kontinye resevwa lòt apèl a Blokis Saül. E 37 30 60 79 954 214 38 14. E w ap swiv Blokis, emisyon pa w lan. Nou gon zanmi an liy, bonswa. Wi, alo, bonswa. Bonsoir, mon frère, mon ami. Wi, m ta gen yon kesyon m ta renmen poze. M ta renmen konnen, m rele Joseph Wicknerson. Pale pli fò. Pale pli fò, m tande w trè ba, zanmi m. M tande w trè ba. M rele Joseph Wicknerson, m ta renmen konnen ki pozitif nan nonm ak sa ki negatif nan nonm. Ou tande sa l di a? Paske m pa tande w ditou non, mesaj ou a pa pase non. Ou pale twò ba. Ou ta renmen? M ta renmen konnen nan 26 lèt yo, lèt ki pozitif ak sa ki negatif nan 26 lèt alfabè yo. Nan 26 lèt alfabè yo, li ta renmen konn sa k pozitif, sa k pi negatif. E sa, note l pou nou. Wi. Enben, ok, mèsi anpil. Kisa? Anpil, ni pou Ayiti tou. W a fè yon rechèch pou Ayiti tou. Dakò, mèsi anpil pou patisipasyon nan blokis. Saül, n ap pran sèlman 5 dènye apèl. Nou p ap pran plis jodi an. N ap pran sèlman 5. E pa vre, Harry? Ann ale, Saül, 28 17 14 14, 28 11 96 69. Bonsoir. Hello, bonsoir. Bonsoir, mon frère. Mwen salye envite a, mwen salye w DG. M salye w tou. E m ta renmen pou espirityalis lan pou l pase mizik yo, m ta tande, paske m ta renmen tande son yo. Ou ta renmen tande mizik yo la? Wi, m ta renmen tande yo. Bon, e nou pa t pran dispozisyon pou sa non pou jodi a. Ou konprann? Se yon CD pou chèche genyen. Enben dakò, mèsi anpil. N ap pran zanmi aletranje, Saül. Nou gen yon zanmi aletranje. Bonsoir. Wi, alo, bonsoir. Bonsoir, mon frère, mon ami. Wi, se pou emisyon an. E kesyon pa mwen, e m salye w, mesye Pierre Guillaume. M salye w tou. M salye mesye Harry André tou. Ok, m salye w, mon frè. E kesyon pa mwen, èske lè w ap chèche nimewoloji dat yon moun, dat de nesans yon moun, avèk lè w chèche nimewoloji non moun nan, èske tou de sa yo idantik oubyen èske se menm yo ye? Èske se menm rezilta w ap jwenn pou tou de, oubyen èske rezilta w ap jwenn yo ap idantik? Pa egzanp, pou dat de nesans moun nan avèk non moun nan. Èske y ap idantik oubyen èske yo tou de ap bay rezilta diferan? Mèsi anpil pou patisipasyon w nan blokis. M kwè w note, nèspa, Harry? Wi. Ok, n rete 4 dènye apèl. N ap pran 4 dènye apèl a blokis. Epi zanmi yo ka voye lòt kesyon sou WhatsApp lan 37 62 47 95. 37 62 47 95. Nou gen yon zanmi an liy, Saül? Bonsoir. Bonsoir zanmi m. M ap tande w. Wi, mesye, m ta renmen mesye a fè yon konsiltasyon nan non m. Quel est votre nom? Non an se Pierre Jeff. Pierre Jeff. Pierre Jeff. Pierre Jeff? Wi. Eple Jeff la mwen silvouplè. J E 2 F, se sa? Ok, m ap tou ba w dat de nesans la tou, mwen ba ou l? Non, li fin fè premye avan, dabò. Ou pa bezwen ban m, ou pa bezwen ban m dat de nesans nan. Ah, ban m Pierre Jeff la, se non an m ap kontwole. Dat de nesans lan, li pral ba w wout pou mache nan vi w. Ban m non an, Jeff Pierre, pa vre? Wi. J E 2 F, n'est-ce pas? Wi. Ebyen ok. Tann rezilta w. Mèsi anpil pou patisipasyon nan Blokis. Nou rete 3 dènye apèl. Zanmi yo kapab voye kesyon yo nan nimewo WhatsApp la 37 62 47 95. Epi nou gon zanmi an liy. Bonswa. Bonswa. Bonswa zanmi m. Bonswa. Kote w pale, n ap tande w. Alezi zanmi m, n ap tande w wi. Ou pale trè ba wi zanmi m. Jude Saint Just. Jude Saint Just. Ou note l? Wi. Ok, mèsi anpil. Nou rete 2 dènye apèl. E yon zanmi aletranje salye l. Bonsoir. Bonsoir. Bonsoir mon frère. M ap koute nou depi New York. Nou di yon gran salitasyon pou ou, Mesye Pierre Jean Guillaume. M salye w tou. Salut mon frère. E yon gran salitasyon pou envite nou an, Mesye André Harry. Wi. Mesye Harry, m gen yon kesyon pou ou. Se daprè yon ti eksperyans ke, bon, m pa ka fin di yon ti eksperyans, se espri yo avèk Bondye ki konnen. Men, m ap eseye pataje sa avè w pou omwen, nan nivo espirityèl ou, pou te ka omwen ban m yon ide de kisa k te pase an. Se konsa mwen rete epi mwen deside pou mwen achte yon Florida, alò yon losyon Florida. E yon jou konsa mwen fin benyen, byen pwòp, nou pral sòti, epi anvan m sòti, m pran Florida, mwen salye 4 fasad avè l devan espri yo, m salye 4 fasad, m leve l anlè, epi m pran Florida sa m debouche li, epi m pase l sou mwen. Men pandan m pral pase l sou mwen, anvan l touche po m, m santi kòmsi m ta di w se gon espri ki abite nan mwen menm, ki li vole menm kote a, li deplase nan mwen menm, li monte. M santi l soti de la tèt, de la tèt o pye. M santi kòmsi se menm longè m te ye a, menm gwosè m te ye a, li just soti, li deplase nan mwen menm, li vole, li monte. Alò m pa konnen si se te yon move espri ki te abite nan mwen menm ki ale, oubyen si se yon bon espri ki pa an afè avèk sa m ap fè a, ki ale tou. Ban m poze yon kesyon. Kote w te jwenn konesans pou fè sa w ap fè a? Èske se konsa w deside? Non, mwen. M pa konn si w konprann. M poze w kesyon an. Oh wi. Bon, èske se ou deside? Konesans sa a, bon, m konnen l. Mwen konnen l a lèd de, bon, sa m konn abitye tande e rasin mwen tou de kilti, m konnen kisa yo ka fè avèk Florida. Alò mwen menm, m pa t al mete l sou mwen a lide de kòmsi m ta di w mete l sou mwen avèk yon lide de kòmsi yon lide de negatif, avèk negativite. Non. M mete l sou mwen avèk pozitivite, kòmsi m ta di w se de rien n'était. Men m konnen li la pou espri yo. Ou konprann sa m di w? Tou sa. Men anvan m pase l sou mwen, m konnen se dabò pou respè m gen pou tout espri yo, pou tout jeni yo an jeneral. Alò mwen. Non, paske sa k fè m di w sa, sa k fè m poze w kesyon, se paske 4 fasad, bagay sa yo se plis bagay de rityèl, fò w konn rityèl yo. Paske ou pa ka fè rityèl san w pa konnen konsa non, konprann? Ok, ok, m konprann. Enben, dakò. Mèsi anpil pou patisipasyon nan Blokis. Epi, n ap pran yon dènye apèl, le dernier appel la Blokis. E sa yo, n ap pran dènye apèl lan. Bonsoir. Alo? Wi, bonsoir. Alo? Ou an ond, ou te pale, n ap tande w. Wi, bonsoir. Mwen se Marie Michel. Wi, bonsoir Marie Michel. Kesyon pa mwen, Marie, kesyon pa mwen, se ke mwen te fèt yon jou dimanch Pak. Men, m toujou ap pase yon pakèt peripesi, depi lè m ap grandi, toujou yon seri de maladi k ap pran m, m fin byen grav, apre sa m ret byen. M ap mande èske se pa jou m te fèt la ki koz mwen konsa, epi dezyèm kesyon an, yo te ban m yon non. Avan, avan, jou w te fèt la, ki lè w te fèt? Lè a, ki lè l te ye? Mwen te fèt 10 avril 77. Non, lè, lè. Èske 2 zè di maten, 3 zè? Non, èske se 3 zè di maten, 4 è? 5 è. Ah, ok. 5 è. Vè lè 5 è di maten. Epi dezyèm kesyon an, èske se si non an ou ka koz moun nan fè pwoblèm tou? Mèsi anpil pou patisipasyon nan Blokis. Pou lòt zanmi k ap rele yo, sèlman voye kesyon sou nimewo WhatsApp sa pou nou e pou nou kapab kominike ak André Harry ki se 37 62 47 95. 37 62 47 95. Epi avan ou kòmanse reponn a kesyon Harry, e w ap pèmèt nou raple ke New Way Academy kontinye avèk pwogram de fòmasyon l yo, piske pa bliye ke menm si n ap fè pwomosyon pou seminè 22 desanm nan, nou gen lòt seminè wi an pèspektiv pou lane 2019 lan, e nan lòt domèn, se lòt tematik n ap gen pou n trete pou 2019 lan, e byen antandi, e alò n ap raple samdi, se samdi 22 desanm lan, e an patenarya avèk L'Empereur Jean-Jacques Dieudonné, ke n ap òganize yon seminè, e tèm seminè an se Comment guérir les maladies mystiques et comment interpeller les dieux du vaudou. Alò, Harry, ou te mèt kontinye travay, chèche kòd sekrè moun yo, epi toutalè ou pral reponn. Et comment interpeller les dieux du vaudou. Alò, nan kad seminè 22 desanm lan, an nou wè sou tèm yo, kisa maladi mistik lan ye, kilè w pral rekonèt yon moun gen maladi mistik, lè moun nan malad, èske w gen de zye pou pèmèt ou wè si se frape yo frape l oubyen se maladi natirèl. E nou pral pale tou de la maladi mistik, èske li gerisab, èske l ka geri, èske l pa ka geri, si w pran bonè, kisa k ka fèt. E yo pral gade pou wè nan kad seminè sa kòman yo ekspedye maladi mistik yo, paske gen dwa wè moun nan la, jodi an la, epi w gade, li di yon sèl tèt fè mal, en, men son kote wi yo gon travay yo fè pou voye maladi an sou moun nan. E kòman prevenir les maladies mystiques, yo pral debat kesyon sa, les diverses caractéristiques des maladies mystiques, les différentes phases de traitement mystique, lè y ap fè tretman yo, e Jean Jean-Jacques Dieudonné pral eksplike n tout tretman yo. Toujou nan kad seminè 22 desanm lan, ou genyen tou kòman yo prepare, fabrike maladi mistik yo. Paske maladi an lè l vin sou ou, se yon moun wi, gon kote l ale, gon bagay li fè e ki pèmèt ou wè ou malad, ou wè moun nan la, epi ou gade yon sèl foli pran l, li ap dòmi 2 zè di maten, l kouri pete kay li. Misye pral eksplike tout bagay sa yo, domèn sa yo, kòman yo prepare l, fabrike maladi mistik yo. E se yon laboratwa k ap travay, en. Epi, comment identifier vos ennemis et persécuteurs? Ou gen lòt kesyon k ap debat nan seminè 22 desanm lan. E comment interpeller les dieux du vaudou? E ki wòl dye du vodou yo jwe nan gerizon yo? Comment vivre avec les lois? Gastronomie des lois, sa yo manje. E recette de protection ap bay e de guérison. Sa k maji nwa lan, epi comment fonctionnent les sociétés secrètes. Epi misye ap pale tou de la zombification. Ou wè, se yon meni ki trè vas, ki trè chaje, e se tout kesyon sa yo ap debat nan kad seminè 22 desanm lan, k ap fèt nan lokal restoran Bar de l'Air, ri Kapwa, Riyèl Wa. Alò, e n ap raple, e pou zanmi ki ta renmen gen plis enfòmasyon oubyen plis detay sou seminè sa, ou kapab rele nou oubyen ekri nou nan 37 62 47 95 oubyen 46 31 86 73, 46 31 86 73 oubyen 37 30 60 79, 37 30 60 79, epi ou gen 46 31 86 73. Epi rapidman n ap di men kote w ap jwenn kat yo. Zanmi k poko retire kat yo, n ankouraje w retire l o pli vit pou nou silvouplè, paske m di sa wi, nou jodi an e dwè 22 desanm lan li pwòch la, e se chak jou moun ap retire kat yo, e kote n ap pral fè seminè an li pa yon kote ki ka resevwa twòp moun. Se nan restoran Bar de l'air w ap jwenn kat ki nan ri Kapwa, Riyèl Wa. W ap jwenn kat tou nan La Belle Lune Restaurant ki nan Monseigneur Guillou Oswald Durand, li kole avèk stad Sylvio Cator, e ou kapab al jwenn, retire kat ou tou nan enstitisyon Mix Daniel Albert ki nan Delma 48, ki kole avèk Radio Planète Créole. W ap jwenn kat tou nan Storm TV ki nan Delma 19, rue Patrice Lumumba, nimewo 139. Ou kapab jwenn kat tou nan enstitisyon Mix Upper Room School ki nan Kwadèboukè, Bon Repo, Koray, nan ri Upper Room nimewo 8. Epi w ap jwenn kat tou nan Centre d'études supérieures en relations humaines ki nan Dèlma 33, ri Charbonnière. Se prèske anfas Palais de l'Art la, w ap antre nan ri sa a, avan w pran palè minisipal lan. Alò, Centre d'études supérieures en relations humaines ki nan Dèlma 33 rue Charbonnière. E anfen, w ap jwenn kat tou nan Parodès Université ki nan rue de la Montagne. Pak ou. Pa bliye, nimewo telefòn yon lòt fwa ankò, se 37 62 37 30 60 79, 37 62 47 95 epi 46 31 86 73. Wetire kat nou pou nou silvouplè, paske deba sa, seminè sa ap enpòtan anpil pou nou menm. Ann ale André Harry pou lè kesyon. Repons a kesyon. Bon, e dam ki te di m ke li gen timoun ki malad, ki gen zye l twoub, li wè twoub, ou konprann? E mwen ka konseye w pito ta se chèche yon rankontre avè m, epi m a di w sa pou fè. Paske gen yon lèt, gen yon lèt, yon bèt, depi w mete l nan zye a, l ap ba timoun nan zye lenpid pou tout lavi l. Sa vle di ke men fò sa chèche w avè m. Ou mèt chèche w avè m, epi m a di w sa pou fè. Tande? M ap fè w, m ap fè w, m ap konsakre yon sèl pou ou. M ap montre w kòman pou fè l, epi w ap mete l, aprè sa, nan demen si w vle, w ap mete l nan yon konn gout, epi m ap di w kòman pou mete l, w ap mete yon gout nan chak zye. Epi m ap montre w kòman zye a pral, kèlkeswa fason ke zye a gen pwoblèm nan. Ou konprann? Amwen ke se anbyopi. Anbyopi se afeblisman dè nè. Si se nè yo ki atache avèk òbit lan, ki fèb, m ap di w, m ap chèche konnen owoskòp moun nan, pou m konn ki nouriti ke moun nan kapab manje pou stimile sistèm òbit lan e nè yo ki afebli an. Ok, sa se pou premye kesyon. Gen yon mesye ki te poze m kesyon sou non manman l. Li te di ke, èske m ka bay non manman l avan nesans? Non, avan nesans, ou pa ka bay non, ou pa ka bay non yon moun non. Avan nesans, ou pa t konnen sa w ap fè. Non, men sa l te vle di. Èske, pa egzanp, yo rele m Pierre Richard Guillaume, li te pran egzanp sa. Sa se non pandan m vin sou tè a, manman m ak papa m ban mwen. Èske m te gen yon non espirityèl avan m te vin sou tè a? Se sa l te vle di. Bon, e avan w vin sou tè a, ou pa t gen non, ou pa t ko gen non. Paske se yon fetis ou ye. Se jeni an ki gen non. Jeni an gen non, men se pa ou menm, se pa fetis lan k ap fòme, ki pral vin fòme moun nan ki gen non. Non ke ou pral genyen an, se lè ou kòmanse, yo kòmanse wè fetis lan fin fòme moun nan nèt, epi yo kòmanse deside, yo, timoun sa fin vwè, kounye a nou pral, ki non nou pral ba li? Men avan sa, ou poko ka bay. Avoir un nom, c'est déjà exister. Men si w poko egziste, poukisa pou yo ba w non? Se aprè lè w fèt oubyen pandan ou rete de twa mwa pou parèt o mond, y ap kòmanse deside non pou yo ba ou. Un nom n'est pas un simple étiquette. Sa vle di, pa bay timoun nenpòt non. Kèlkeswa moun k ap tande m la atravè mond lan, ann Ayiti, avan w bay timoun non, menm si w te gentan fin ba l non, fò ou rekontwole non timoun nan pou konn a kisa non sa raple timoun nan, pou timoun nan pa tonbe nan move chemen. Paske ou ka fè timoun al aprann yon bagay, li pap bon pou li. Ou fè l al aprann yon bagay pou li. Avoir un nom, c'est déjà exister. Pa egzanp, ou di yon bagay rele òdinatè, òdinatè a gentan egziste. Non an te deja la, non an la, òdinatè a la tou. Yo pa ka ba w yon non, yon moun yon non ke yon bagay ki pa egziste. Ok? E dezyèm kesyon an, pou dèt karmik la. Dèt karmik la, e, bon, pou mwen menm m ka di se kòm kou yon vè dlo, paske mwen menm, mwen kwè nan sa m ap di, e Dieu m'est témoin. Menm si yon moun te gen yon dèt karmik, mwen ka efase l. Lè sa w pa t nan karma ankò, non? Paske le karma, se le karma. Non. Dèt karmik, se karmik, w ap peye l kanmenm, sa w fè a. Non, li ka efase. Gen fason pou efase. Dezyèmman. Non, sa depan wi. Alò, ou amize w la, yon nèg ki rantre yon kote ki tiye 200 moun, dèt kamik sa ou pral efase l? Ekout, M pa konprann sa. Ekout, lè m di li pral efase a. Ou pa ka efase sa. Ekout, ekout. Ou rantre yon kote, ou tiye ti bebe, ou tiye manman, ou fè manman kouche pitit, etsetera, epi ou pa peye l, ou ka efase dèt sa, dèt kamik sa? Depi moun nan gen dezi pou chanje kè l, peche w te mèt wouj tankou kwa mwazi, l ap devni blanch tankou fèy sa. E gen yon bagay yo fè avèk pou efase kami moun nan, dèt kamik li. Se avè yon ze m ka fè l. Paske ze a genyen plis selil ke lòm. Nou wè lòm genyen plizyè selil, ze a gen yon sèl selil. Li anglobe tout selil ke lòm genyen, li ka absòbe tout enèji negatif ki pou ta mete asonbri, asonbri nanm. E sa w pral di de vèsè biblik yo ki di, sa w fè se li w wè a, m pa konprann. Qui sème le vent récolte la tempête. Sa w pral di de sitasyon sa yo? Ebyen, sa w fè, se li ou wè. Vos œuvres vous suivent. Wi, se sa, wi. Ebyen, se li ki dèt karmik lan. Vos œuvres. E li ki dèt karmik lan, wi, e Harry. Oui, je sais. Écoute. Sa w fè, se li ou wè. Èske ou pral gade la, epi ou ban m 3 kalòt la, epi m pa di w anyen, epi ou pral konprann, ou pral rejwi? Menm si m pa di anyen, ou te deja konn sa k pral rive. Non, si moun nan pa pran konsyans, se konsyans ke lòm pa pran. Lòm pa pran konsyans de yo menm. Yo plis esteryorize yo ke enteryorize yo, pou yo chèche konnen egzakteman sa yo ye. Pa egzanp, si ou fè yon mal, ou pran konsyans ke, kèt, m fè yon mal, m fè tèl bagay, m fè tèl moun mal, oo, sa fè m mal. Li pran konsyans, li deziye pou l efase. La konsyans p ap efase dèt karmik lan, non. Sa fè yon deba, nou pa p rete twòp sou li, men m ba w garanti, mwen m gen dezakò avè w sou pwen sa, m pa la konsyans, e se kòm yon sòt de mea culpa. Hein, men li p ap efase dèt karmik lan. Paske w ap peye l kanmenm. Non, l ap peye l kanmenm. L ap peye l kanmenm, men ap gen yon ti amelyorasyon ki fèt paske li pran konsyans, li fè yon lavaj. Se menm jan m ta di w gon chemiz blanch, ki epi li vin, li te vin sal, ou lave l, ou refè l tounen blanch ankò. Ann kontinye non. Bon, e pou moun ki te mande m 26 lèt alfabèt la. 26 lèt. Kiyès ki pozitif, sa k negatif nan lèt sa? Nan 26 lèt alfabèt la, e sa ke m ap fè de non yo, de non ke manman a ba ou, li pa nan lèt alfabèt. Se nan teyozofik li ye. Li pa nan lèt alfabèt. Li nan teyozofik. Matematik teyozofik. Mwen pa gen anyen a revwa nan lèt alfabèt. Men si se nan lèt teyozofik, m ap di w tout chif ki bon yo, tout chif ki pa bon. Enben, pa egzanp, 1, 2, 3, 4, 5, 6, bay 2, 3. Pa egzanp, chif ki bon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, jiska petèt 20. Non, chif ki bon yo lan non yo, nan lèt teyozofik yo, se chif 2, chif 1, chif 4, chif 5, bon chif. Si yon fi bezwen gen yon bon gason, lè w jwenn yon moun k ap pale avè w, premye sa pou mande l, kòman w rele? Chèche konn non moun nan epi pote l ban mwen, m ap koutiyè. Si w jwenn chif 5, ou mèt pran l, je fèmen. Ou gen 5, ou gen 7, ou genyen 9, ou genyen 10, ou genyen 11, ou genyen 13, non, ou genyen, wi, ou genyen 13, ou genyen 15, ou genyen 17, 19. Sa se bon chif. Move chif. Ou gen 3, 6, 9, 3, 6, 8, ou genyen 16, 16, ou genyen 18, 21. Move chif yo genyen, yo genyen de movèz enfliyans k ap swiv yo jiskaske ou retounen anba. E m te resevwa Adi Jean Gardy nan blokis, wè chif 18 lan, li te pale de li. Li se yon kote, yon chif ou swiv e m gade m wè gen anpil turbilans politik an Ayiti vrèman. Chif 18 la, ou gen chif 14, ooh, 14, 18, 3. Chif ògeye, anbisyon, jalou. Sa vle di ke si w jwenn yon moun ou renmen, ou kontwole non, ou tonbe nan chif sa yo, m pa di w, m p ap ka, m p ap separe w avè moun nan non, oubyen si w te gen mari oubyen madanm ou ki gen move chif, m p ap separe w de li. M ap anni esplike w chif lan pa bon, men enèji ki nan chif lan, men m pa ka di w pou kite moun nan. M pa gen dwa di w sa. Se avan w renmen moun nan pou w konsilte non moun nan. De mèm ke pitit ou, avan pitit ou al lekòl, gentan konsilte non timoun nan pou konn nan ki wout pou li ka avanse. Pou demen si Dye vle pou pa fè al aprann yon lòt bagay. Pou pa fè l renmen a nenpòt moun. Pitit ou gen dwa byen pwòp, l al renmen yon lòt moun ki gen yon chif negatif, li enfliyans negatif la enkilke nan li, epi li vin depwograme. Enben, e ba yon nimewo telefòn non, nou p ap gentan pran lòt yo non, e Harry, n ap eskize nou bò kote lòt zanmi yo. M ap bay yon sèl la. M ap bay yon sèl la. M ap bay si yon sèl, men lè w fini, fò w fè entèvansyon. Paske gen anpil moun k ap tande m, sa m ap ekspoze m vin fè a. Ale rapid, rapid. Ok, se Benoît, Benoît Fred Daniel, chif ou se 14. Ou toujou panse se afè w ki pi bon. Manque de confiance, l'hésitation, le doute en sa propre valeur. Il fait égalité avec les autres ou soi-même. Il faut réfléchir avant d'agir, car ce sera un acte irréfléchi qui entraînera sa perte. Un abus de plaisir qui nécessitera prématurément. Si ou renmen yon fi, li pa deside pou kite avè l, ou kite avè l, sa ap ou fè tripotay sou yon moun, sa ap koz lanmò. Pa janm, avan w di yon moun yon mo, réfléchis avant d'agir, car ce sera un acte irréfléchi k ap antrene lanmò. Bay yon nimewo telefòn nan, André Harry. Nimewo telefòn mwen. Raple nou, yo piblik lan konnen deja, men raple l. Wi, se 31 44 39 48. 31 44 39 48. WhatsApp mwen se 43 72 45 75. Moun ki te pran 73 autrefois. Wi, pa retounen avè l, e fè koreksyon. Reprann WhatsApp la yon dènye fwa ankò. WhatsApp la se 43 72 45 75. Merci de m'avoir écouté. Mèsi anpil. Envite nou te gen jodi a nan Blocus se le spiritualiste et naturiste André Harry. Avèk li, bien entendu, nou t ap ede w découvrir votre personnalité selon votre heure de naissance. Voilà, epi avan n ale, e mèsi anpil André Harry du fait ke w te mete w disponib pou nou jodi a. Merci aussi, Mesye Pierre Richard. Mèsi. Epi avan n ale, men sitasyon nou pote pou jodi a, e Lao Tzu, li di w, Quand l'homme naît, il est souple et faible. À sa mort, il est rigide et dur. Et les plantes à leur naissance sont souples et fragiles. À leur mort, elles sont sèches et dures. Ce qui est dur et fort va vers sa mort, ce qui est souple et faible va vers la vie. Lao Tzu, m panse fò n ta reflechi anpil sou sitasyon sa, hein. Pa gen kesyon de gran panpan, hein. Ba yo se refleksyon, hein, pwofond pou n konprann, hein. Hein, kòman, kote, ki chwa nou fè. Epi, e Christian Bobin li di w, devant la mort, nous serons comme à notre naissance, radicalement privés de toute puissance. Et Christian Bobin. Epi, le liquide de la naissance mélangé à la poussière de la mort et donne la boue de la vie. Je reprends. Le liquide de la naissance mélangé à la poussière de la mort donne de la boue. Sylvain Tesson. Fè de sitasyon. Pou kòmantè, kritik, sijesyon ak analiz, pa bliye ekri nou nan 37 62 47 95. Pou kòmantè, kritik, hein, ak sijesyon. 37 62 47 95. Epi, pa bliye dat sa, e mete l nan bwat kranyèn nou pou nou, silvouplè. Samdi 22 desanm, hein, New Ray Academy ap nan lokal restoran Bar de l'Air ki nan ri Kapwa, Riyèl Wa. Vwala, n ap remèsye tout zanmi oditè, telespektatè, entènot ki t ap swiv emisyon sa an Ayiti, aletranje, e teknisyen nou yo, enben pou te prezante w Blokis, nan mikwo a non pa m, se Pierre Richard Guillaume, ke tout moun konnen sou non P R G. Bonswa politikman, sosyalman e ekonomikman. Merci de choisir intelligemment, professionnellement et objectivement Radio Téléstorm pour vous servir la tempête de la vérité, de l'équilibre et du professionnalisme. Bonsoir spirituellement. Au revoir.